Rosemila ak tout pitit li. Paske jodi a, Rosemila se krèy l ap fè pou Ariel Henry. E non sèlman sa, l ap oryante lapolis pou bay pèp la bal. Jodi a, mwen se byen konte mal kalkile. Tout moun ki enpoze pèp la manifeste, tout moun ki enpoze pèp la batay pou chanje byennèt li, mete dife sou yo. Mete dife! Operasyon mete dife! 17 oktòb kreyasyon an fini. 17 oktòb kreyasyon an fini. Jodi a, Rosemila Petit Frè, André Michel, ki te di kèlkeswa kote yo jwenn Jovenel fout nou kalòt. Men jounen jodi a nou wè e André Michel ki t ap voye zam bay tout nèg nan katye popilè yo. Nou konnen gouvènman Ariel Henry a se menm gouvènman Michel Joseph Martelly. Nou konnen se Michel Martelly depi an 2011 k ap mache bay zam nan tout katye popilè yo. Jodi a Martelly pa ka fin kraze boutèy la epi l mande son kò etranje pou vin ranmase zenglen an. E pou Martelly parèt pou l di Izo m te ba w 20 galil ban mwen l. Ti Lapli m te ba w 30 galil ban mwen l. Lanmò men sa m te ba ou. Lanmò men sa m te ba ou ban mwen l. Jodi a n di tout nèg ki gen zam rejwenn pèp la pou n batay. Batay la, batay la pa gen alelouya ankò. Mete zam nan mouda nou pou n batay, pou n dechouke asasen kriminèl. Jodi a li nesesè pou n vire djòl zam nan sou Michel Martelly, sou ekip bandi legal ki te ame peyi a depi an 2011. Jodi a n pa ka mete fado a sou nèg ki gen zam nan nan men l. Nèg ki gen zam nan nan men l, menm manje l pa ka manje. Li gen yon bout fè nan men l ki koute l 80 mil dola ameriken, 100 mil dola ameriken. Jodi a li nesesè pou n kontre kare tout asasen kriminèl ki mete peyi a la. Jodi a n di pèp la. Fanm andeyò, nèg andeyò, prepare bedenn nou. Prepare kout bout nou. Prepare bedenn nou. Prepare kout bout nou. Gen nèg sa bedenn pou pran l. Sa kout bout pou pran l. Paske jodi a n di. Prepare manchèt nou. 2022 pa 1915. 2022 pa 1994. Li nesesè pou n met pye n atè, pou n di nou pral kontrekare tout asasen, tout kriminèl. Paske jodi a, nou yon wobinèt san anndan peyi a. Kiyès ki mete l? Ariel Henry, Michel Joseph Martelly, André Michel. Jodi a, wè yo pran sèl viza André Michel avèk 16 lòt ankò. Tout se asasen, tout se kriminèl. Nou di aplike metòd e rezolisyon 2645 lan. Se pa koupe viza epi lage André Michel la pou l kontinye fè kidnapin, pou l kontinye sèvi, fè tchoul pou Reginald Boulos. Aplike rezolisyon 2645 lan, sezi byen, sezi kay yo, sezi kont an bank yo, remèt popilasyon an sa ka manje. Pèp Site Solèy la k ap viv nan lafen, pèp Site Solèy la k ap viv sou latrin. Li enpòtan pou n sezi kont an bank nèg sa yo, pou n fè sosyal avèk pèp la yo te teworize depi kèlke ane. Jodi a li nesesè pou n di pèp ayisyen an, ou gen manchèt ou kenbe l nan men w, ou gen yon epe kenbe l nan men w, ou gen yon kouto kenbe l nan men w. Pa pran lari a de men vid, al di alelouya. Batay alelouya fini. Jodi a se zam, tout nèg ki gen zam rejwenn popilasyon an. M pa t janm gen viza ameriken. Nèg yo gen dwa di sa yo vle. M pa t gen viza. Tout vwayaje mwen, se lè mwen m desann Lasalin, m al manje yon pen patat avèk frè m ak sè m yo. Se lè m desann Site Solèy, m al manje yon mayi boukannen. Se lè m wè m gade m desann Gran Ravin, m chita m bwè yon vè kleren avèk frè m ak sè m yo nan katye popilè yo. M pa gen foli vwayaje. Tout vwayaje m, se lè m ap fè va e vyen nan geto yo, nan katye popilè yo, kote Michel Martelly ame depi 2011 yo. Jodi a, Olivier Martelly pa travay yon jou nan vi l. Li siye milyonè, prèske milyadè, sou do pèp ayisyen an. Kay koute 9 milyon dola bò lanmè. Jodi a, li nesesè pou n mache pran kay sa yo. Pa mete dife paske se byen nou yo ye. Bay popilasyon an dòmi ladan yo. Paske jodi a, frè n ak sè n yo k ap dòmi nan Site Solèy, sou latrin, sou ravèt, li nesesè pou n chanje kondisyon de vi yo. Mèsi. Bwa Kale. 17 oktòb.